Nou rive nan yon moman nan kou nou an, kote ke nou gentan aprann anpil, anpil, anpil bagay sou Word. Mwen vini avèk yon egzèsis ke nou pral fè pou mwen. Pa bliye ke w ap aprann enfòmatik ansanm avè m. Si w ap aprann enfòmatik, nou sipoze moutre m nivo ke nou pran avèk tout klas sa yo ke m fè pou nou an. Se sa k fè jodi an nou sipoze fè yon egzèsis pou mwen. Ebyen egzèsis sa, nou pral fè l sou òdinatè nou, epi tou n ap jis voye foto egzèsis lan pou mwen. Kòman ke nou pral fè l? E ki kote n ap voye foto sa? Ebyen ou sonje ke m te kreye yon gwoup WhatsApp? Ebyen se nan gwoup sa ou pral fè foto egzèsis lan pou voye pou mwen. Sètadi, w ap fè l nòmal sou òdinatè. Aprè sa, w ap voye foto a nan gwoup la. Ebyen, lè ke w fin voye foto sa, ebyen kounye a m ap wè jan ke ou kòmanse avanse. Sètadi ke kou sa ke m t ap fè a, se pa pou granmesi. Ebyen, an nou gade egzèsis ke nou pral fè pou mwen an. Ebyen la a, ou wè egzèsis lan, se trè senp. Sa se sou Word ke m fè sa. Ebyen kisa ke w pral fè? Ou pral pran òdinatè, w ap antre sou Word, paske tout moun k ap gade videyo sa konn kijan pou yo jwenn Word sou òdinatè yo. Lè w fin antre sou Word, kisa w pral fè? Tout sa w wè m ekri la, ou pral ekri tout e w ap ekri l menm jan avè m. Gade jan m kòmanse. M ekri texto, epi tou m mete yon 1 bò kote l, epi m mete yon trè anba l. Ou pral fè menm jan ansanm avè m. Apre sa, kisa m fè? M ekri coisas da vida. Kon m fin ekri l, epi tou m soulinye l. Èske w wè jan m fè? Ebyen, w ap fè menm jan ansanm avè m. Bon, pwofesè, se Ayiti m ye wi. Ah ou konnen m Ayiti, ou ekri an pòtigè la, mwen pap ka rive ekri an pòtigè, pa gen pwoblèm. Nan lang ou ka ekri an, ou mèt ekri, pa egzanp, si m mete texto 1 la, ou menm ou ka mete tèks 1, oubyen w ekri nenpòt bagay la, ou mete l 1 men ou mete lèt majiskil, apre sa w soulinye l, wè, ou fè menm jan avè m, ou sèlman imite m. Sipozon ke la m mete coisas da vida, ou menm ou ka ekri yon lòt bagay. Men sèlman ou ekri yon bagay, ou soulinye l tou. Ou ekri tèks 1, ou soulinye l, apre sa w ekri yon lòt bagay, ou soulinye l tou. Epi kisa m fè? M ekri 1, 2, 3 liy. Apre sa, m mete ti kare, ti kare, epi tou m mete, sa vle di m ekri akote ti kare yo jiskaske kon m fini, epi tou mwen siyen la. Mwen ekri non yon moun la. Ebyen ou fè menm jan ansanm avè m. Ou pa oblije ekri tout sa m ekri yo, ou ka ekri afè pa w. Men sèlman ou ekri 3 liy jan m fè l la. Apre sa, ou mete ti kare sa yo, epi tou ou ekri akote l jan m fè a. Ou pa oblije tout sa m ekri yo ou ekri. Se jis pou m moutre w, enfòmatik pa gen lang. Ou tande, enfòmatik pa gen lang. Sètadi ke nan lang ou vle ekri a, ou mèt ekri. Mwen p ap gen pwoblèm ansanm avè w. Il suffit kisa w fè, ou fè l jan wè, jan pa m nan parèt la, ou fè yon bèl ti tèks, wè, li parèt trè bèl, kote w ekri texto la, ou ekri tèks, ou mete yon ti tit, ou soulinye l tou. Apre sa ou ekri, wè jan pa m nan byen chita, ou fè l byen chita, apre sa kan w fini wè l la, ou ka menm ajoute non w si w vle. Sa vle di ke w fè sa w vle, men w fè l trè bèl. Bon la, se egzèsis mwen m ap tann nan men nou. N ap fè egzèsis la pou mwen, n ap voye l pou mwen nan gwoup la. Apre sa, pa bliye pi devan w pral di, a pwofesè, m santi m gen yon bèl nivo, m ta renmen gen sètifika, m ta renmen sesi, m ta renmen sela. Kounye a m pral di, bon, kote egzèsis mwen te konn ap bay yo, ou pa janm fè egzèsis, kounye a la w ap pale m de sètifika, w ap pale m eksetera. Se sa k fè ke tout moun sipoze fè devwa yo. Bon, la mwen bay devwa, ou menm kisa w ap fè, w ap jis fè devwa w. Apre sa kisa w fè, ou voye l nan gwoup la. Kounye a m pral korije pou m wè si tout moun kòmanse pran nivo, kisa m sipoze fè anplis, kisa m pa sipoze fè. Mwen swete nou tout fè devwa. Mwen pa vle sèlman se on moun, de moun, twa moun ki fè l, epi tou tout rès yo pa janm fè devwa. Lè konsa m pa konn kiyès ki kòmanse avanse nan kou sa. Ebyen pataje kou sa a tout zanmi w, a tout moun ou panse ki ta renmen aprann enfòmatik paske de nos jours teknoloji trè avanse. Pa kite teknoloji an kite w dèyè paske de nos jours teknoloji trè trè enpòtan. Kijan w ap santi w rive yon kote, yo ba w yon ti tèks konsa, yo di w tape l ou pa ka tape l. Ebyen m ap tann devwa m yo pou m ka tounen pote yon lòt videyo pou nou.